bon manje. E lè w rive nan lakou a fè al fè foto. Ou poko bon non, aprè foto a fò machin al bay la rezone, fò y al pase nan katye kote jèn gason an, jèn fi a te leve, paske pat gen maryaj san ponpon, fò y al lage yon bri nan zòn nan. M ap tann manje a toujou wi. E pafwa plas kote y ap fè resepsyon an, li gen distans pa rapò a legliz la, fò m ale. Lè w chita w wè yo vini, ou panse w bon poko bon, fò yo fè yon lòt pòz foto anndan lakou kote resepsyon pral fèt ankò a. Yo poko ap antre non, fè fi avèk gason donè danse ankò avan maryaj la antre ankò. Alò byeneme pou yon manje pou m fè tout tan sa a. Sa vle di pou pi piti m ap pèdi yon 3 a 4 è de tan wi. Pou yon plat manje m pa prale. Resepsyon se yon bèt al ladann men mwen m pa pral ladann. Epi w poko janm bon non. Ko, sa depan de moun k ap separe a. Kote w chita w ka pa jwenn. E jwenn ou pa jwenn nan gen moun ki bò kote yo sèvi yo 3 fwa men yo pa ba ou. Ou wè tout pakou w fin fè epi w chita la w pa jwenn. Aswè m vin pale nou de resepsyon. Resepsyon sa pa pran tan. Li pa gen danse, li pa gen fiy donè, li pa gen gason donè ladan l. Sa Bondye gen pou l fè a, l ap fè l a tan. E kèlkeswa moun aswè a ki te konn yon peryòd de desepsyon nan lavi w, Senyè a voye m di w, li gon resepsyon pou ou. Alelouya! Èske nou tande pawòl sa? Bondye deside fè w pase de la déception à la réception. Se pa resepsyon manje non, resepsyon delivrans ou. Nous sommes en 1 Samuel, chapitre premier. Yon sèvitè ki rele Èlkana. Gen kèk teyolojyen ki di lè w di Èlkana, ou vle di Dieu jaloux. Alelouya. Men byeneme, se te peryòd poligami, misye gen 2 madanm, Àn avèk Penina. Penina te gen pitit, men Àn pò malerèz pa gen pitit. Sa pa anyen non, Penina leve chak jou l ap joure, l ap imilye Àn paske Bondye pa bay pitit. E a sèt epòk, yon fanm ki pa gen pitit, li santi li imilye, li santi l pa gen plas li nan maryaj la, li santi l pa gen plas li anndan sosyete a. Gade! Penina rantre Ann dans la vallée de Baca, la vallée des pleurs, la vallée de l'épuisement, la vallée de la pression intérieure, la vallée de la déception prolongée. Tande, gen pwoblèm ou gen, lè w rantre lakay ou santi w soulaje. Paske ou pa nan travay la ankò pou manadjè ap nwi w, pou pasyan ap nwi w. E, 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 gen pwoblèm ou genyen, lè w rantre lakay ou, se nan mitan fanmi ou vini, timoun w ap vin ba w hug, mari w, madanm ou ap vin di w I love you, e, e, yo te miss you. Men Ann li menm, pwoblèm lan se anndan kay la l te ye. Nan peyi m yo pa rele sa matlòt non, yo rele l kotri. Ou konn sa ki kotri? Yon lòt fi mari w ka kote. Si w poko jwenn yon kotri k ap twaze w, k ap ba w pwoblèm, lè l wè w k ap jèste w poko gen pwoblèm nan lavi a. E nenpòt madanm marye ki la, si mari w pa gen fi deyò s on benediksyon. Lòm nwa a pa vle ret avèk yon sèl fi. Depi nèg la ka manje pou pi piti fò l gon 3 fanm. Bagay yo bon wi. Li difisil pou yon nèg nwa ret ak yon sèl fi. E yon nonm marye, avan w wè nonm sa gen 18 an, 19 an maryaj, pou l di w je suis le mari d'une seule femme, sa mande anpil sakrifis. M ta renmen w kriye sakrifis. Èske legliz tande pawòl sa? M ta renmen w di sakrifis. E gen benediksyon pou yon nonm ki rete ak madanm ou sèlman. Konbyen moun ki kwè gen benediksyon nan sa? A fò m envèse l tou, gen benediksyon pou fi ki rete ak mari yo sèlman. Gen madanm marye ki gen boyfriend tou. E pa nan legliz bò isi yo non, ni se pa nan zòn nan, nan lòt state yo. Gade, Penina fè Àn rantre nan yon baka. Alelouya! L ap soufri, l ap jemi, bagay la pa bon pou li. E an nou gade nan vèsè 6 la, 1 Samuel chapitre premye, alelouya, le verset sixième, gade vèsè 6 la ansanm avèk mwen pou m voye w ale byen vit. Sa rival la provoquait pour la pousser à s'irriter. Vèsyon Louis Segond an di, la mortifiait. Le verbe mortifier vle di an laten mortificatio. Se yon vèb ki derive, gade non, don lòt mo ki se mortificare. Mortificare an laten vle di faire mourir, yon santiman d'humiliation ki ka pouse w touye tèt ou. Sa vle di, lè w tande yo di w Àn, gade non, Penina t ap mòtifye Àn, l ap bay depi. M renmen Bib kreyòl la wi, teyolojyen laprès evanjelik ayisyèn yo, yo tradui mòtifye pa giyonnen, yo di se chak jou Penina ap giyonnen Àn. Lè Ayisyen di w giyon, li konn sa l di w. Yon giyon se yon bagay ki kole nan kò w maten, midi, aswè. Yon giyon, lè w ap manje l la, w ap benyen l la, w ap pral travay li la. Yon giyon, menm lè w ap dòmi, ou santi w pa anpè, w ap reve giyon an. Se pa ti giyon non, Àn pa t gen nan kò l, Penina ap giyonnen l. Ann fè yon ti kanpe la. Byeneme, w konnen gen moun ki tèlman pa vle wè w, ou mèt chanje state l ap rele mande pou ou. Mwen, lè m pa t vle wè m ann Ayiti, lè m fenk vini isi, epi misye rankontre avèk yon zanmi m, li mande zanmi an, kisa pastè Reno ap fè? Zanmi an di, m pa konnen. Li di, rele l mande l kisa l ap fè. Mwen inosan ke m ye, misye rele, li di m, pas, ki travay w ap fè? M fè yon ti jan dosil, epi m di, enjenyè, gade non, m ap travay nan yon laboratwa de foto nan Walmart. Li di, oh, ou gen bon djòb wi, paske mwen lè m te vini se asyèt wi m t ap lave. M di, enben oke. Epi andemen telefòn mwen sonnen, m wè se yon nimewo Florida. Moun nan sonnen, m baw! M di, alo? Tande m tande vwa misye sèlman m kòmanse transpire, paske m konnen se yon ènmi k rele m. Ou konn sa l di m? Li di m, Bishop, m tande w ap fè foto nan Walmart. Misye an Ayiti li pa vle wè m e m konnen se yon nèg ki rayi m. Li rantre Etazini, fò l vin chèche konnen kisa m ap fè pou l kritike m. Alelouya. Salmis lan di, m a konnen ke w renmen m tout bon vre. Si lènmi m yo pa rive banboche sou do m, ou konn sa sa vle di? Moun ki t ap tann nouvèl de ou a, o non de Jezikri, l ap pran bòn nouvèl. Lè yo panse w pi mal, Bondye gentan pase avè w de baka a braka. O, alelouya! M di misye, ou wè foto m ap fè nan Walmart la, m touche plis lajan pase ou k ap travay ann Ayiti. E kote w wè m ye a, se pa la m vin rete, m al nan Walmart la pou elan, e m konnen Bondye pral pi lwen avè m. Chache yon moun ki bò kote w, di Bondye pral pi lwen avè m. Kote w, kote w, kote w, kote w, kote w, kote w, di l sa. Di Bondye pral pi lwen avè m. Ou wè jis kote misye vin chèche m kont, jis Etazini. Nèg la pa di m bonjou non, doktè Laurent, li di m, Pastè Bishop, kòman w ye? Alò, poukisa l rele m Bishop? M te chèf misyon ann Ayiti, m te gen yon grann kantite legliz anba jiridiksyon mwen antanke direktè de misyon. Li rele m, Bishop! M tande w ap fè foto. A li di, m pase de bishop a nèg k ap fè foto. N ap leve men m anlè. konn sa m renmen nan tèks la? Tèks la di se te chak ane e pandan lontan. M ap repete, se pa mwen ki di l non, chak ane Penina ap tripote Àn e pandan lontan. Chak ane se la repetisyon, pandan lontan se la dirabilite. Gon moun k ap anmède w tanzantan, men l p ap fini non, jiskaske w mouri. L ap pral mande ki kote yo antere w pou yo wè si se nan mozole oubyen si se atè. Gen moun nan tèlman pa vle wè w, menm apre lanmò w l ap al chache kote antere w. E sa k fè m pwononse sou vi w aswè a, apre w mouri, se pou Bondye retire w nan baka pou l antre avè w nan beraka. Se pou l soti avèk timoun ou nan baka pou l antre avè yo nan beraka. Se pou l soti avèk zantray ou nan baka pou l antre ak beraka. M pwononse sou vi w, se pou timoun yo gradye kolèj nan peyi a. Se pou yo manadjè nan peyi a. Avan w fèmen je w, se pou Bondye beni timoun yo. Leve men w di alelouya glwa. Alelouya glwa. Di alelouya glwa. Di alelouya glwa. Amen. M ta renmen w kriye chak ane. La répétition. Et la Bible dit c'est pendant longtemps. La durabilité. Gen pwoblèm ou gen kole nan kò w, baka sa kole nan kò w la, li p ap kite w yon may. M pa konnen si w reyalize gen doulè se chak ane w genyen l nan menm dat la. Gen yon sekrè m pral ba ou nan egzistans moun. Al tcheke kalandriye pwoblèm ou. W ap wè chak ane pwoblèm yo toujou vini nan menm mwa, nan menm peryòd. Ou konn poukisa? Dans le cadre, dans le calendrier du cabale, Satan gon ajanda pou ou. E gwo sekrè m ap revele w la wi. E sa k fè, moun k ap tonbe leve yo, al gade nan kalandriye peche w, w ap wè chak ane gon mwa ou tonbe plis. Ou pa t konn sa? Al gade nan kalandriye tonbe w. W ap wè mwa sa a se yon mwa tèt chaje l ye pou ou. Ou wè moun ki kenbe yo, al gade nan kalandriye rezistans ou. W ap wè chak ane gon peryòd plis tantasyon vin sou wout ou. Ou konn poukisa? Nan kalandriye Satan, li pwograme yon peryòd. Ou pa wè lè pou Aman touye Madoche, li rele malfektè k ap travay nan wayòm lan. Ou konn sa l di yo? Gade nan kalandriye a pou wè, èske se la fête du Carneia? Èske se la peryòd sent? Sa sa vle di? Èske m ka touye moun nan peryòd sa a? Majisyen yo gade kalandriye a. Yo di Aman konsa, ou mèt touye daprè kalandriye a, menm si w fè san koule, anyen p ap rive w. Yo tire osò, osò a tonbe an favè Aman. Yo di bagay la bon pou ou nèt. Non sèlman sezon an bon, e poutan lè nou tire osò a, li tonbe an favè w tou. Dye yo avèk ou, ou mèt aji. Ann fon ti kanpe la. Gen pwoblèm ke w genyen, sa w wè a se yonn. Pwisans ki dèyè do moun k ap anmède w la se yon lòt bagay. Gen pwoblèm ou wè w genyen, se yon lejyon de baka ki leve nan kò w. Gen pwoblèm ou wè w genyen, se yon, gade non, pwoblèm la gen yon pli wot pòte sipèstisyez pase l ta vizib. Se ou pran lavi yon ti jan òdinè wi. J'ai écouté Maurice Sixto la fois dernière k ap pale de yon sèten Derilus ki t ap travay auprès du ministre de l'éducation à Port-au-Prince, dans Léa Kokoye. S on kontè, men sa l ap fè pase atire atansyon mwen. Derilus gade l wè konpòteman direktè a chanje avè l. L ale l di m gen 25 an nan travay la, m pa janm gen yon direktè ki gen pwoblèm avè m. Fò m al chèche konnen ki sa k fè tanperaman direktè a chanje avè m. L ale kote yon fetichè. Fetichè a di m ap ba w yon dlo, mete fèy kowosòl ladan, al simen l anba chèz direktè a, nanpwen lèt ki monte l pa desann. Nanpwen dlo ki cho ki pa fre. Yon direktè k chanje karaktè avèk de release wi. Li pran sa o serye. Se ou ki nan Bondye wi, ki pran tout bagay vag ke vag. Ou panse ke bagay ki rive se bagay òdinè. Lè w wè gen timoun lakay ou wè ki pa ka aprann lekòl, ou konprann, ou pran sa pou òdinè. Gen bagay ki pa depan de lekòl, men li depan de Bondye. Gon fòs degajman pou ki rantre nan lavi timoun nan, se 3 jou jèn pou ki mete l deyò. Pafwa ou gon mesye k ap mache banboche fanm, ou pran sa òdinè, se èzili je wouj, Èzili Dantò, Ti Jan pye fen, Ti Jan piten, k antre nan lavi moun nan, li fè l pa gen gou pou madanm li ankò, l ap fè l mache banboche. Olye w ap rele moun nan telefòn pou fè deran, al devan twòn Bondye, di, ban m mari m, ban m madanm mwen, jan w te ban mwen l lan, Senyè, w a wè si Senyè a p ap retire fwaye a nan baka pou fè l rantre nan beraka. Gen bagay se pa joure k fè l, se pa batay ki fè l. Fò w louvri je w pou konn nan ki monn ke w ye. Leve men w di mèsi Senyè. M pa vle w al pran anyen òdinè sou tè a. Pastè Laurent gen 3 jèn fanm, 3 jèn fi plito, ki nan katye kote m rete, yo toujou soti. Epi gen youn nan yo, san m poko genyen yon bon 50 konbyen ane avanse, li gentan sanble avèk yon granmoun 70 an. Tout moun di, mezanmi, sa k pase fi a? Li pa kouche malad non, li pa gen anyen k ap fè l mal. Rete rete konsa, figi l vin plise tankou yon vye granmoun. Alafen fi a di l pa konn, pa konn dèmatològ li pa tcheke, yo pa konn sa k fè po l plise. Ou konn sa youn nan medam yo di? Li di konsa, Ou pa wè lè nou soti se entèl yo toujou ap rele, ale di nou nou pa fanm. Ou pa wè m ba l yon maladi vyeyisman, m fè l vye granmoun avan laj. Gen bagay lèzòm pa fè w se paske Bondye t ap voye je sou ou wi. Gen bagay ki pa rive w se paske Mèt la te gen je l fikse sou ou wi. Gen moun ki pa t vle wè w pa t janm konnen non. Gen moun ki rayi w pa t janm konnen non. Si w wè w pa pase tout lavi w dans la vallée de Baca, se paske Letènèl te gen je l sou ou. Leve men w di mèsi Senyè. Je dois terminer, li fè minwi boul. A minwi sa leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. A minwi sa leve kanpe sou pye w di se Letènèl ki Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Nan dènye vandredi sa minwi boul sa wè balanse men w di beraka nan le non de Jezi. Leve men w di beraka nan le non de Jezi. Ay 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 se pou beraka rantre lakay mwen. Leve men w pou pitit ou. Leve men w pou mari w. Leve men w leve men w leve men w pou madanm ou. Leve men w pou fwaye w. Woy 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 woy. Leve men w pou sante w. Leve men w pou bagay la ki gate nan men w lan. Leve men w pou bagay la ki dewoute nan men w lan. Kriye a minwi sa. Kriye alelouya glwa. Woy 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 woy. Kriye alelouya glwa. Fon chita. Sa se te votre prière de minuit. Alelouya. Ann sou wout pou l gaspiye, je dois terminer. Wè menm pou li sou wout pou gaspiye. 1 ou pa gen pitit. 2 ou gon matlòt k ap mou le jou kòm la nwi. Gen plizyè fason moun touye moun wi. Gen konpòteman moun nan genyen, se yon silent killer li ye nan lavi w. L ap dechipete w moso pa moso. Gongongon gongon giyon k kanpe nan kò w. Li pa bezwen rale yon zam pou l touye w non. Ak lang li sèlman l ka fè. Li ka detwi w. Gen moun ou wè k mouri e chagren k touye yo. Gen moun ou wè k mouri se twòp refleksyon. Depi w pa dòmi, w pa ka manje, kè w pa kontan, ou pa lwen mouri. Gen moun nan ou wè k ap meprize w, se touye l anvi touye w. E se sa Àn t ap viv nan men Penina chak ane. De tanzantan, l ap pran presyon sa a. Alelouya! Dans sa douleur, dans sa détresse, alelouya, dans ses calamités, yonn nan bagay m konprann nan tèks la, yo pa janm di Àn leve men l yon jou pou l joure. Li pa janm fè kenn deran. Di moun ki bò kote w la, silans. Ou konn sa k fè gen bagay Bondye pa fè pou ou pale twòp? Bon pitit, ou toujou gon 2 zan w ap fè nan telefòn, ou toujou gon tribinal w ap rele moun ladan. Silans! Ou wè kay ou te lwe moun nan, kòb li te ba w pou depozit la, ba li l tande, ba li l, remèt li, ba li bak. Ou fè pri depi se ti twou k nan kay la. Ou di twou sa 50 dola, sa pi laj 250 dola. Gon ti kote atè a ki grave, ou di 1500 dola. Epi gade w gade pa gen anyen k rete nan depozit la ou pran l. Pa gon kay yon moun te ladan k pa merite yon ti reparasyon lè l ap soti. Di moun ki bò kote w la remèt kòb la. M santi sa m ap di a fè w mal. Kòb ou te pran, kòb depozit ou te pran, Letènèl voye m tou ba, rele malere a bay kòb li. Gen woulo ou fè, gen deran ou fè, ki pa t gen rezon dèt. Ou wè moun ki bezwen rezon an, ba l rezon an tande. You right. Amen. Yes. E gon faz ou rive nan lavi, menm si yon moun pile w avan l di w sorry, di l sorry avan. Ou konn pouki? Gon faz ou rive nan lavi w, ou pa nan pale anpil, ou pa nan joure a moun, ou pa nan gade moun nan je, gon kote w pwale, gon konsekrasyon w ap chèche, gon beraka ou vle rantre ladan l, pa okipe Penina, doulè a rèd se vre, danje a rèd se vre, bagay la mangonmen se vre, men maten aswè a, Leseyè voye m di w, silans! Silans! Ayayay! Silans lan son pwisans! Seul le silence est grand, tout le reste est faiblesse. La parole est d'argent, le silence est d'or. Ou pale twòp et la force est calme. Silans. Nan silans lan, Letènèl pral aji pou ou. Amen. Pou w ap joure yon moun konsa pou l pa janm reponn ou. Le plus souvent yo panse se egare ou egare. E pa egare ou egare non. Gon faz ou rive nan Bondye, ou kite se Bondye ki joure pou ou pito. Ou kite se Bondye ki pale pou ou. E pa tout bagay moun fè w pou w mache tèt atè tou non. Gen bagay moun nan fin fè w, se pa yon bagay ki regade sivil non. Pa egzanp, yon vakabon antre lakay ou, li banboche timoun ou, e voye l nan prizon wi. E pa tout lè w gade silans non, men gen konba ke w ladan l, Letènèl reklame silans. Ou konn ki silans pou gade? Pa jistifye tèt ou devan pyès moun. Gen kèk nèg, gon nèg ki te gon bourik. Yon bourik ki fin granmoun, epi nèg yo nan mechanste yo, yo fouye yon twou, yo mete bourik la ladan, epi y ap antere bourik la tou vivan. Bourik la fin granmoun, l ap tranble. Epi nèg y ap bwè kleren, voye tè, voye tè. Epi lè yo voye tèt, lè yo leve tèt yo, yo jwenn bourik la sou pil tè a. Bourik la pase pil tè a anba li nan lè yo di, O! Enben bourik sa gen pwen. Kounye a yo di, n ap al veye, n ap al veye sa k fè bourik la pa ka anba. Epi yo mete yon nèg kanpe, y ap voye tè. Yo wè chak pil tè, chak bèl tè yo voye sou de bourik la, bourik la souke do l. Li pa rele non, men li souke do l. Ou wè bagay y ap di sou ou a, pa plenyen, pa joure non, souke do w. Lè w souke do w, malpalan tonbe. Lè w souke do w, malfektè tonbe. M ta renmen legliz de Dye, lopital pa lafwa, leve kanpe aswè a, souke do w, souke do w, souke, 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 leve kanpe, de, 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 si w pa leve m ap site non w wi, leve, souke do w, souke do w, souke, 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 pandan y ap pale, souke do w, pandan y ap kritike w, souke do w, pandan y ap fè maji dèyè do w, sa w ap fè, souke do w, leve men w di alelouya, glwa. Gen malediksyon lèzòm te lage sou do w, kisa pou w fè? Souke do w. Souke do w. La justice de Dieu veille. Jistis se yon bagay ki sakre. Li konn wout kay mèt li, li konn kote pou l ale. To ou ta, tout moun ap konnen ki moun ki gen tò. Tout moun ap konnen ki moun ki gen rezon. Fò chita. Ou mèt chita nan plas ou. Ou pral voye w ale. Ann gade silans. Elle souffre d'une rivalité, pardon, quotidienne. La vallée de Baca commence souvent par quelqu'un ou bien un groupe de personnes. Anne ne répond pas par la haine. Elle ne quitte pas la maison. Elle ne quitte pas Dieu. Li rete nan pye Bondye. Gade, pandan ke soufrans lan rèd, kenbe Bondye, pa abandone. Pa kite gwoup la, tande. Pa kite koral la. Ou wè lèt ou t ap ekri pou kite legliz la, pa fè sa, tande. Ret lakay Bondye. Alelouya, kite m voye w ale lakay ou. Li judiciable pou m voye w ale le plus vite que possible. Penina, se la vallée de Baca. Mais après la vallée de Baca, Dieu va créer, Dieu va susciter ce qu'on appelle une transition. M dakò kriye transition. Ah, m dakò kriye transition. Te gen yon evanjelis isi Pòtoprens ki te rele Erno. Bo gason, men wotè misye. Epi misye marye avèk yon dam ki yon ti jan scolioz, doktoz, ki gen yon bòs nan do l. Epi bri kouri nouvèl gaye nan zòn nan, vin gade yon bo grimo ak ki moun li marye. Se pou la premyè fwa nan limonad m reve ki gen tout moun sa yo. Moun soti nan tout zòn nan vin legliz la, e pa la pa kote di yo vin koute non. Y ap tann lè misye prezante madanm li pou yo ri. Epi m pase pa dèyè a, m al chita nan foul la, m gen yon mann nan pa rekonèt mwen. M tande tout sa di, mesye, gen nèg ki pa wè nan je non. Pou yon bo gason konsa ki se yon kokobe l pran. Sa yo pa t vle wè a. Sa yo pa t swete a, sa yo pa t konprann nan, sa yo pa t espere a. Sèvitè a pa t ap chèche yon grimèl, li pa t ap chèche yon fanm de grande envergure, li t ap chèche yon sèvant Bondye. Ou konn sa m renmen nan Bondye? Lè l ap beni, l pa beni sou figi, li pa beni sou aparans, li beni selon le vœu de son cœur. E l pwononse sou vi w aswè a. Ke bagay yo te di ki pa t sanble w la, ke Letènèl fè plis pou ou. Pafwa yo di mari sa pa sanble w, madanm sa pa sanble w, kay sa pa sanble w, ay, machin sa pa sanble w, pozisyon sa yo ba w legliz la, li pa sanble w. Lè Bondye ap fè w rantre nan beraka, se pa kalifikasyon w ki mete w deyò, men se l'amour de Dieu. Di moun ki bò kote w la, se pa mwen menm, men se yon gras. Se pa mwen menm, se yon gras. Oh gras wi mesye, gras. M ta renmen w kriye gras. M ta renmen w rele gras. M ta renmen legliz rele gras. Gras. M lekòl kama byeneme. Pantalon Kennedy se pantalon ki difisil, pantalon pèpè. E nan pèpè gen 3 nivo. Gen pèpè nan sèso, gen pèpè nan pil, epi gen debachi. Sèso, pil, debachi. Si w al nan sèso, ou gon bon ti kòb nan men w. Si w al nan pil, ou plizoumwen, men lè w pa gen anyen menm se nan debachi pou w ale. Ou konn sa k debachi a? Pa, e, rad yo ta sipoze mete pou ranyon yo vann yo. Sèso, pil, debachi. Si Letènèl pa t kanpe pou ou nan mitan baka yo, nan ran debachi yo t ap kite w wi. Lèzòm pa t ap kite w pase non. Yo t ap bare w wi. Konbyen moun la si se pa gras Bondye ou pa t ap rive Etazini, ou pa t ap vwayaje, ou pa t ap monte avyon, ou pa t ap marye, ou pa t ap fè pitit. Kote w, kote w, kote w, kote w? Èske m konprann m ap pale avè l la? Letènèl fè w soti de debachi, li mete w nan vitrin. Alelouya. Gen moun k ap rele w nan telefòn, yè yo pa t ap rele w non. Gen moun k ap ba w parenn pitit, marenn maryaj, yè yo pa t ap rele w non. C'est l'Éternel de cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. Amen. Amen. Lekòl, lekòl te de tan. Konbyen moun ki te gentan pase nan lekòl de tan? W al lekòl la bò 7 è, w lage bò 11 è, e ou tounen bò 2 è. Si w te gentan nan lekòl 2 tan an Ayiti, leve men. Depi w te nan lekòl 2 tan pou pi piti w nan 40 an. Tande wi, ou la kèk jou. Nan mache nan lekòl 2 tan, fouk pantalon an m te toujou gwo nèg men gwosè. Fouk pantalon an vin chire. Chire a tèlman enferyè l moute nan bragèt. Se nan pantalon sa m konn koud. M ba l fil nwa, fil mawon, fil vè, fil ble, fil wouj, fil blan. Devan pantalon an vin tounen yon fanal timoun konn fè nan mwa desanm. Si w wè m ap pral lekòl, ou wè m pote valiz mwen devan m, se pa bon m bon timoun non, se fanal la m bare. Si w wè tout timoun ap choute bout mamit, ou wè m pa vle choute, se pa lòt granmoun pase m non. Lè fouk pantalon w pa bon, ou pa fè gran jan. Si m gen malè m fè yon chout pantalon ale nèt. E menm si w wè gen lapli, tout moun ap kouri, m pa ka kouri, paske m gon baboukèt, gade non, nan fouk pantalon an ki kenbe m. Anmwe! Anmwe! Gade yon ti pantalon Letènèl ban mwen. Gade, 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 gade. M ap fè Bondye avè w. Si w pa kwè men konnen ki modèl ke li ye, apre sèvis la, m ap ba w wè senti a. Se yon pantalon ki gen non li wi. M ap fè Bondye avè w. Se pa bèl li bèl sèlman non. Li gen non. Li kòmanse pa K, li fini pa C. Ou gen tan wè ki modèl li ye. Leve non li se Letènèl ki Bondye. Alelouya. Yes! Beraka! Pitit fi m nan. De la déception à la réception. Jou sakrifis Elkana rive, li te monte nan mòn Silo. Ak tout fanmi li, li ale fè ofrann bay Bondye. Lè jou distribisyon te rive, sa l te pi renmen an te jwenn li. Sa te fè Penina joure Àn, pa fè pitit. Aprè yon kokennchenn desepsyon, Àn egzije Elkana pitit. Pwòp malere ki pa ka fè anyen pou li. Ane pase, tounen ankò. Yo ta priye, mande Bondye, si l ba l yon gason, l a konsakre pou sèvi Bondye. Yon lòt fwa yo te tounen ankò, Àn te pote Letènèl yon ti gason pou l te nan tanp Letènèl. Li te di pwofèt Eli konsa, sa l te mande Bondye te ba li. Samyèl al mete devan Bondye pou l sèvi Bondye. Aprè yon kokennchenn desepsyon, Àn egzije Elkana pitit, pwòp malere ki pa ka fè anyen pou li. Ane pase, tounen ankò. Yo ta priye, mande Bondye, si l ba l yon gason, l a konsakre pou l sèvi Bondye. Byenneme, byenneme, aux heures de la nourriture, pandan Penina ap manje, Elkana ap manje, pitit Penina yo ap manje, doulè a monte nan kè Àn, tèt chaje a monte. Pandan Penina ap manje, l ap twaze l. Pandan Penina ap manje, l ap gade l mal, l ap mòtifye l, l ap krache atè a pou meprize l. Àn leve, li kite manje a, l ale nan poto a. O, alelouya! M ta bon di poto a. Pran chèz sa pou mwen, pran chèz sa, pran chèz sa, chèz sa, pote pou mwen, pote pou mwen, chèz sa. Fè vit, jèn gason, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Fè vit, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Alelouya! Ki bò Àn ale? L ale nan poto a. L al priye nan poto a. Pandan. Ann rive nan poto a, Labib di, l ap balbisye. Balbisye vle di mamote, mamote vle di remue les paroles, li pa ka pale. Epi pwofèt la parèt, li gade Àn, li di l, femme de rien, wi, wi, femme de Bélial. Femme de Bélial vle di vakabon fanm, vakabon. Gade, nan mitan soufrans lan, homme de Dieu a trete l vakabon fanm. Nan mitan kalamite a, yo trete l vakabon fanm. Ou konn sa k fè l pran desepsyon sa a? Delivrans lan pa lwen. O, alelouya! Lè w wè bagay la mangonmen, konnen baka a prèske fini, w a pral rantre nan beraka. Ann pa joure non. Di moun ki bò kote w la pa joure. Pa joure. Li di homme de Dieu a, ne me prends pas pour une femme de Bélial, une femme de rien. C'est à cause de la souffrance de mon cœur, mes paroles s'en vont. M pa gen pawòl ankò non. Kè m prèske fini. Pawòl nan bouch mwen fini. E pa mwen k ta vle pa pale non. E pa mwen k ta vle pa rele non. Men m pa kapab. Si w wè m ap pale tankou moun fou, e pa fou m fou non. Se kapab m pa kapab ankò. Sanble w vle dekouraje. Sanble w pa ka sipòte. Sanble ou pa ka kenbe non, non, non. Lè ou gen yon pwoblèm, pa pote bay zanmi w, pote nan pye Letènèl. Gade, ti moun ki bò kote w la, di sa, di sa. Vle di sa. Kenbe moun ki bò kote w la, di sa. Sanble ou pa ka sipòte. Tande sa wi. Sanble ou pa ka kenbe non, non. Lè ou gen yon pwoblèm, pa pote bay zanmi, pote nan pye Letènèl. Gade, nan peyi an Okap, yo t ap di pwofèt la fè Àn yon desepsyon, yo pa fè chen. Li pa lage non. Li di, m pa yon fanm de Belial, se kapab m pa kapab ankò. Epi la menm imanite pwofèt la ekate l. Soufri avèk pasyans, soufri avèk respè, soufri avèk diyite, soufri avèk kouraj. Après la souffrance, c'est la délivrance. Après la pluie, c'est le beau temps. Il n'existe pas de souffrance qui peuvent durer pour toute une éternité. Aprè w fin soufri, Bondye ap mete w deyò. Aprè w fin mache nan kòd la, Bondye ap mete w deyò. Amèn. Epi imanite pwofèt e sakrifikatè Eli ekate l. Li pa mande fanm lan si w gen mari non. Li pa mande èske ou pa t retire matris ou non. Li pa di okenn bagay konsa. Li di fanm lan, waw, ke Bondye reponn priyè w la. Ane pwochèn a lè konsa, w ap gen yon timoun w ap souke. M pa konnen si w konn yon bagay yo rele siyo. An fransè yo pale de seau. Yon mamit yo mete yon fil fè ladan l, epi yo mare yon kòd ladan l, epi w lage l nan pi a djougoum. Konbyen moun ki te konn djougoum? Pa pran pòz ou pa konn djougoum, depi w te gen kò k ap konn djougoum. Lè w ap pran nan dlo, lè siyo a vid, tout moun konnen w ap pase, paske fè a ki nan mamit la ap rele kriyap, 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 paske l vid. Lè w ap bwè tou, nou konn sa k fè yo pa tande l. Moun ki entèlijan, li pa tounen ak siyo vid, li tounen avè l plen dlo. Ke Letènèl fè w retounen avèk siyo plen dlo pandan fen ane, alelouya, 2025 lan. Se pou moun ou te konn mande prete yo, ou remèt yo kòb yo, se yo ki vin prete nan men w lè yo te bezwen. Ke Letènèl, gade non, anile bri mizè w la pou l fè w retounen avèk abondans. Gade, moun ki te monte anlè Silo a, se pa moun k ap desann nan. Àn te monte ak dlo nan je, men l desann ak kè kontan, paske l jwenn yon pawòl. Ke Letènèl ba w pawòl pa w la aswè a avèk nasyon. M pa konn kisa w ap chèche. Ke Letènèl fè w soti de baka. Baka se le silence de Dieu. Baka se mank de revelasyon. Men beraka, Letènèl ap di yon pawòl pou ou. Kriye beraka, Senyè ban m pawòl pa m la aswè a. Gloire à Dieu. Ann vin ansent. Ah, dans la prière de Anne, nou p ap gen tan li li pou ou. Anne di nan priyè la, le cantique de Anne, que les méchants fassent silence devant Dieu. E se li menm ki te pwononse pawòl sa apre psalmiste la, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent. E li rive pi ba, li di, se pou tout latè, tout mechan fè silans. Ou konn sa sa vle di? Li di, ma bouche est enfin ouverte contre mes ennemis. Li pa di mon ennemi non. Se pa Anne ki te ènmi l, wi. Poukisa l pa di mon, l di mes? Ou konn sa sa vle di? Moun ki pa vle wè w la l fè moun pou ou. Moun ki pa vle wè w la, manman l pa vle wè w, papa l pa vle wè w, fanmi li ki ann Ayiti ap fè maji dèyè do w. Gen moun ki poko janm konnen w, ki rayi w, k ap pale w mal. Jou Letènèl delivre w tou, se pa moun ou konnen an sèlman Letènèl fèmen bouch li non, li fèmen bouch tout akolit yo, tout moun li te fè kò avèk li nan telefòn sou do w yo, o non de Jezikri, mande lè w ap rantre nan beraka w, se pou Letènèl fè yon bagay pou l fèmen bouch mechan. Lè pitit la sevre. Il était encore tout jeune. M fè anpil rechèch pou m konnen a ki laj Izrayelit yo te konn sevre timoun nan tan lontan, m pa ka twouve. Gen moun ki di l te gen 12 an, m pa konn moun te ka ba yon timoun tete pandan 12 an. Gen lòt ki di l te gen 3 zan, gen lòt ki di l te gen 1 an edmi. M mande kèk jwif, yo vasiye. Men Labib di, l'enfant était encore tout jeune. Èske sevre a te vle di retire l nan tete tou? Paske m konn al nan kèk lakou andeyò, gen timoun ki konn al pran chèz ba manman yo chita pou ba yo tete. Timoun nan gen tout dan l nan bouch li men l ap tete toujou. Kite m kite pawòl sa pou pa nan pwoblèm. L'enfant était encore tout jeune. Vin pale w Samuel. Yon lòt fwa yo te tounen ankò, Àn te pote l bay pwofèt Eli. Yon ti gason pou sakrifye nan tanp Letènèl. Li te di pwofèt Eli konsa.